Hello, hello, byenvni, byenvni odyans nou yo. Mèsi pou moun ki la ansanm avèk nou. Mèsi pou moun ki premye fwa ap gade nou. Non mwen se Jema and se Veline. Mwen se Lubenji. Ok, sa vèsyon kreyòl Shut Up Until You There e ke poze w anvan w rive. E sa se kreyòl la nou pote l pou ou, pou moun pa nou an yo. Se pa paske anglè a pa pou moun pa nou an, non, omwen paske kòm nou konnen, nou te di, se pou nou kab close gap lan. Se lang nou. Se lang nou, epi nou fè l an anglè e an kreyòl pou nou ka close gap lan ki lakay, paske gen nan nou ke timoun yo pa vrèman pale bon kreyòl la pou nou bagay li. Nou, se avèk mix emosyon nou la jodi an, paske nou te fè dènye epizòd la sou tranzisyon, chanjman, epi n ap gade nou wè la kounye a, jodi an, se dènye epizòd nan premye sezon an, kote ke nou vini pote pwomès ke nou te fè w, ke nou pral pataje moun ki te kontakte nou avèk poze w anvan w rive sitiyasyon ke yo fè eksperyans ansanm avèk li, e ke an menm tan tou ke n ape fèmen premye epizòd, nan premye sezon an. Nou di nou tout mèsi e ke n ap pral nonmen non kèk moun nan fen an ke ki sipòte nou, ki toujou la ansanm avèk nou. Men nou pral antre, m ap pase. Pou jiskaske m vin chita dèyè kamera, m di, oh, oh, gade yon bagay. Veline, fèmen bouch ou, tande. Pou poze ou ale dousman. Sa se moman pa m nan. E bagay pèsonèl tou, pe dakò, m te konn jije moun, se moun ki sou Facebook. Tout lajounen, gon bagay. Yo wè social media. E se yon bagay ki dwòl paske nou gon pwodui, fòk nou vann li sou social media, right? Ki se pwodui sa, ki se sa n ap fè a, show a, men m pa vle wè social media. M sonje, m antre nan social media septanm, mwens ke 1 an de sela. M sonje depi yon moun bloke nan Facebook la, bagay m toujou ap gade w, ah, wè kèk epav. Wi. Moun sa se epav li ye. Kounye a, lè mwen antre nan social media, m ouvè m panse, m pa t konnen si a 40 te diferan de paj. Kounye a, paj la, yo, ou konn sa k rele yo monitè w nan paj la. Kounye a, lè m ap aprann bagay sa yo, li wouj, li vè, li. Pafwa mwen menm tou ki vin antre, pafwa m konnen e overwhelm. Kankou li vin twòp pou mwen, m oblije pran yon ti break. Men, se ladann kounye a mwen vin aprann ke nan Facebook, espesyalman lè moun gen yon paj, se yon djòb li ye. Se yon djòb, wi. Oh, li pi rèd ke yon djòb. Li tankou okipe timoun, li tankou fokis. Fòk ou la fokis sou li. Ou fokis sou li paske yo, moun nan, gen moun se djòb yo sa. Wi. Kounye a, si se djòb yo sa, fòk moun nan ap poste souvan, fòk moun nan ap sesi souvan, kounye a pou jwenn chèk y ap voye ba li a. Kounye a, malgre mwen menm, m ap pran, non m poze. Mwen konsa, sou Shut Up Until You There page, paske li twòp pou mwen, men mwen konprann moun yo kounye a ki fè l, m oblije poze, se te poze mwen fè m rive, paske m te rive la kounye a pou m konprann li. Men, mwen di tout moun mèsi pou moman, Benji gen So, mwen gen yon moun ki voye mesaj ban mwen, ki voye di mwen konsa li vrèman apresye e sa nou pote ba yo an, e nouvèl edikasyon ki nou pote ba yo an. E li menm di m konsa ke li gen yon pitit li ki ap pase de twa bagay, li wè ke pwoblèm nan sa li pa t janm konn ki, li pa t gen yon non pou li, li gade emisyon nou an, li vin gen yon non pou li, li remèsye nou de sa, epi li toujou ap di nou, ok, kilè w ap mete lòt epizòd, kilè w ap mete lòt epizòd, paske moun nan bezwen kontinye konnen, kontinye kòmanse aprann. So, mwen vrèman apresye sa. E mwen jwenn lòt toujou, wi, m gon moun ki pale de sitiyasyon lè l te Ayiti, lè l te fè paran an jantiyès lan, lè n te fè episòd sa, gen moun ki di konsa lè l te leve li menm se baton ase l konn kòman pou li menm pou l ta fè bebe pitit li an jantiyès. Li pa t konn lòt bagay. Yeah, so, epizòd sa yo, lè nou fè emisyon sa yo, li vrèman yon jan pou li ede moun konprann de sa nou Edike. Edike, yo konprann, e sa nou aprann, sa nou aprann de isit, sa nou aprann nan lekòl, de eksperyans ke nou fè travay ansanm avèk moun e nan kominote an, e sa nou pote nan emisyon an. Epi moun ap aprann li, l ap aprann li. E sitou se moun se sou kilti nou, sou Ayisyen k ap voye mesaj sa ban nou. So y ap aprann, y ap tande sa n ap di an. So nou vrèman apresye sa, m vrèman apresye tout lòt moun ki ekri m yo. M gen dwa pa ekri w back, se pa fòt mwen, se konsa m ye. Se pa meprize m meprize w, se jis konsa m ye. M pa tèlman ekri w back. Men, Lè nou kòmanse fè dezyèm sezon an, dènye fwa ankò n ap fè menm sa n ap fè la. But lòt fwa sa, m ap vin ansanm avèk tout sa moun di yo nan papye pou m te ka li li pou nou. M pral eseye, m pa tèlman bon nan li kreyòl non, sèlman sa a, se m ka di w. M ap eseye. E sa k fè l gen bak, li gen de lòt bak. M ap eseye. Epi tou gen moun ki tou ki voye mesaj ban mwen tou, e ki voye mesaj vwa ban mwen, so m ap, fò m ta mande yo anvan m te ka jwe li la, pou m te ka tande e tout jan moun yo apresye, engagement, yeah, apresye yo anpil. Vrèman tande sa n ap di an. E mwen apresye ke nou ap tande nou tou, ke w ap fè leson ansanm avè nou. Menm nou menm nou poko fin aprann, se aprann n ap aprann. N ap aprann, n ap ba ou, w ap aprann epi n ap aprann nan men w tou. So mèsi anpil pou sa. Mèsi pou tout moun ki voye moman yo ban mwen an. Mwen apresye sa. Mwen apresye sa. Si yon moun ta gen yon sijesyon tou, li te bon, yon topik li ta renmen ke nou diskite, ou konprann? Li kapab voye l, e pa vre? Wi. Yeah. Non, non, definitivman. Yeah. Mwen, nou ouvè. E gen moun ki fè l tou. Gen topik nou bagay, e gen topik n ap vin ansanm avèk yo. Gen moun ki fè l, ki voye topik. Gen youn nan topik, yon moun ki di li ta renmen nou deba nan fiti epizòd yo, se vaping. Se moun yo k ap fimen, bagay vaping yo, konprann, pou nou ka fè yon edikasyon sou sa pou yo, e paran yo avèk timoun yo, pou nou ka bay sou sa. Kòm se feedback epi without bay shout out ti yo oubyen poze w anvan w rive moman. Youn nan moun ki kontakte m, se moun ki t ap pale, ke nou t ap pale de pitit. Nou konnen nan kilti ayisyèn nan, lè w se fi, sa k espere? Ou sipoze yon manman, ou sipoze yon madanm, ou sipoze yon kwizinyè, ou sipoze yon menajè, e ou sipoze tèt fanmi an. Byen ke, Men ou pa gen tit la. Byen ke, ou pa gen tit la. E sa m ta pral di, dèyè do, Fanmi an. Dèyè do, se mari an ki tèt lan, men tout sa k ap pase devan, se fi an. Kòmsi pa egzanp sa m di an, e ke m gen lontan m kite Ayiti, m pa konnen si li menm jan, men lè m t ap leve Ayiti, le pli souvan sa m te konn wè se ke mesye yo al travay, madanm nan rete okipe kay la. Ti moun nan pran dejwe, madanm nan di lè papa w vini, m ap pote papa w plezi. Pa pou papa. Manman ki fè w ale. Byen ke manman li la tout jounen nan kay lan, e pa vre? Li toujou lè m fè sa. E mwen menm di Darren sa tou. Lè m fè sa, e lè mwen di li, lè pitit mwen an fè yon bagay ki byen, m di se pitit pa mwen. Epi l pa vle koute mwen, l pa vle. Wi, wi. Epi men omwen w konnen w fè l nan jwèt ou menm. Wi, men kiltirèlman. Men kiltirèlman, se sa nou aprann lakay nou. E nou pati, nou pati avèk bag sa a. Nou vin isit ansanm avèk li. Lekòl lan rele nou pou timoun nan, papa w. Byen ke se nou menm ki pwale nan lekòl lan pou n al diskite ki sa ki tande tout bagay yo, epi nou pote, yeah, ki papa la, yeah. Wi. Yeah. Ok. So, lè moun sa e poze w anvan w rive, moman poze w anvan w rive, se yon moun ki ap di epi ki mwen m konnen pèsonèlman mwen fè eksperyans lan. E ke li di lè l te jèn, li pa t vle tande pale mo fi ki di l p ap fè pitit. Mwen menm tou, se yon bagay m pa t kab konprann pou yon fi di m konsa, m p ap fè pitit. Ni mwen. Paske nou grandi avèk konsepsyon an, ou ka wè li pa fè sans. Nou, pou nou granmoun kounye a, nan fil ke nou ye a, gen plizyè rezon ou ka konprann li. Nou konprann ke li pa fè sans. Ou konprann? Kounye. Yeah, yeah. E se yon bagay sosyete an mete sou nou ke ou kapab wè lakay nou an Ayiti, depi yon fi pa fè pitit, menm lè ou te ap viv nan kay avèk mari w, gen yon bagay sou do w, ou konprann sa m vle di w la, ke w pa bon ase. Ou rele moun nan milèt. Wi. Wi. Li fè mouch. Wi. E ou ka menm wè vwazinaj ou, vwazinaj ou, Bon, non an, kòmsi se yon bagay ki nòmal. Ou konnen yon topik nou pral pale de sa, e pa jodi an, non, nan dezyèm sezon, self esteem. Self esteem. Wi, paske pandan n ap pale de sa la, n ap pral kontinye pou poze w anvan w rive moman moun nan. Ya, paske lè w chita w ap di moun nan sa, paske w espere. Paske depi w fè sa w rantre nan yon relasyon, yo espere w pou marye. Depi w fè sa w marye, yo espere w pou fè yon pitit. Un an plus tard, fòk ou kòmanse fè timoun. Fòk ou fè yon pitit. Ou konprann? Imajine w kounye a lè w kòmanse rele moun nan, ou se chwal, ou se sesi, ou se sela, ou se milèt, ou pa ka fè pitit. Ou detwi anndan moun nan. Anyway, kounye a pou nou kontinye. Epi moun nan di m konsa li pa kapab. Li pa, li te konn jije fi ki di ke l pap fè pitit. Li menm ke li vin konprann kounye a nan sitiyasyon pa l la. Mwen menm, mwen te menm bagay la. M pa t ka konprann fi k ap vin di m se kòman w di kiltirèlman, kòman w fè w pap fè pitit la, kòman, lè sa, sa pi rèd la. M pa ko menm gen pitit mwen, m pa menm konn si m te ka fè pitit la. Bon, an nou kite topik la la. M te gen dwa ap jije moun yo epi m gen dwa rive m pa t menm ka fè pitit pou kont pa m. Ok. Men, mwen pa t konprann ke gen anpil rezon. Kòm mwen sot pataje talè a, mwen kounye a, m gen yon pakèt pitit gason lan mond sa kounye a, kote ke nou genyen pwoblèm pou plizyè rezon. Mwen gen youn, lè w tande li lan sitiyasyon ki anbarasan, oubyen li lan sitiyasyon ke li mete l sou tansyon, li genyen anksyete, li tonbe ri, li tonbe vire kò l, tankou se yon moun k ap pase, sa nou rele l ap pase, w ap pase, w ap pase li nan betiz. Mwen menm ki manman l, mwen menm ki terapis, lè w wè kankou m ap poze l yon kesyon e li kòmanse, m anvi, epi m ap di tèt mwen, back off. Ou konprann? Kounye a, mwen sou tansyon chak lè m konnen l deyò a. Men kounye a, l gen lisans. Ok? Kounye a, lè l deyò a, m konnen ke yon polis, oh, nou, ann pale de reyalite. On polis kanpe l kounye a la. Epi l tonbe gade polis la, l tonbe ri. Sa polis la pral panse? Li sou oubyen li high. Premye, Li nan dwòg. Premye bagay. Li nan Ou konprann? Kounye a, ou pral bezwen rough li up, mete l soti, epi tank y ap rough li up, e tank l ap ri. E ban m di ou, nou, mwen ap tande sa jodi a nan Good Morning America, menm lè peyi sa se yon peyi ki devlope li ye, yo poko vrèman konekte mental health. Nou pa, e pa sèl Ayisyen. E pa sèl Ayisyen. Ann nan sa kounye a. Wi, non, li se kanpe yon timoun konsa. Plizyè moun mouri paske nan moman moun nan pa gen yon pwoblèm mantal, yo rele polis, polis la pa ka konekte reyaksyon moun nan avèk reyalite k ap pase a. Reyalite a k ap pase a. Sa se yon topik nou ka pale de sa. Ok. Kounye a, imajine w mwen menm ki manman e m genyen youn nan medam mwen yo, li gen yon bouch sou li. Sa vle di depi w santi l nan yon sitiyasyon, l ap itilize bouch la. Li gen vèbal, m pa vle di rès lan. L ap itilize rès la. Kounye a, ou konprann, epi m gen youn ki, ou konn sa k rele pèrèz la, l pa fonksyone ansanm avèk sa li menm. Imajine w kounye a, etanke manman, ann di, anvan m te fè pitit, m t ap pwosès tout bagay sa yo. Epi pou m di, an an, jan m wè mond sa ye a la, an ka ou m gen yon pitit ki konsa, tan sa m di m p ap fè pitit. M sonje m gen yon jèn ti dam ki te di mwen, mwen menm m pa bezwen fè pitit paske mwen konnen mwen egoyis. Lan epòk fi a di m sa, oy, anndan tèt mwen. M cho. Non, m ba l pawòl. M ba l pawòl anndan tèt mwen, men lè m vin gade, kounye a, mwen prefere yon moun di m ke mwen twò egoyis, mwen konn tèt mwen, m p ap fè pitit. Tan se menm moun sa a nou pouse l etanke sosyete a, nou di l fè pitit, epi l lage l ba Natacha, li lage l ba Jan, epi Jan ap okipe l pou li. Kite moun nan, gon pakèt moun ki fè pitit, se pa paske moun nan vle fè pitit. Se paske li, se yon demann ki sou li. Ke fi ke gason. Se yon demann ki sou li, se yon ekspektasyon sou li, e ke sosyete a ap tann li, oubyen si moun nan gon grenn pitit, paran oubyen granparan ap mande, oh, kilè w ap bay yon timoun pou l jwe? Gen 3 bagay ki vin pase ansanm avèk ou. Premye an, se ke ou edike tèt ou, ou vin fè sa yo rele akseptans lan, aksepte moun nan kote li ye a, epi ou vin non-judgmental. But fòk mwen te rive nan poze w anvan w rive sitiyasyon pou m te fè eksperyans lan. Mwen genyen menm pitit sa m ap pale de li a, di m konsa li p ap fè pitit. Mwen di l konsa, tanpri, apre anpil bagay, pa pale pawòl sa a devan granmoun ayisyen, paske yo pral poze l kesyon, paske yo te kòmanse, anviwònman an te kòmanse fè l santi l enkonfòtab, lè l di m p ap fè pitit. Kounye a, mwen menm mwen vin chita ansanm avèk li, m di l, ok, ou di w p ap fè pitit. Esplike m. Anvan m di l sa, m di l konsa, m ap poze w yon kesyon, se pa presyon m ap met sou ou, se pa di m di w chanje lide w. Men mwen menm mwen bezwen konnen pou m chache konprann kote w ap soti ansanm avèk li, right? Epi l di m, man, kòm nou menm nou konnen, m se yon timoun ki gen, ki fèt malad, ki gon pa, ki te fèt yon pakèt maladi, distans li gen 13 an, li gen 3 stroke, li te domaje, li pa domaje ankò. Kounye a, lè l di m, man, m pa wè mwen menm ki pral pran chans pou yon pitit ke timoun nan ka vin gen menm maladi ansanm avèk mwen. Sa w ka di yon timoun konsa? Anyen. Sa w ka di l? M pral di l Bondye ap sesi, Bondye ap sa. Ou chache konprann timoun nan. Kounye a m vin mete m nan pozisyon sa a pou m di l, ok, viv pou ou. E pa mwen menm ki pral viv li. Kounye a si l fè yon timoun m al fòse l, m al ba l li, kounye a l vin. Kounye a l pral Pa maltrete timoun nan, paske l pa t vle l. Se pa maltrete non, se pou di ke l leve timoun nan avèk yon perèz lakay li. Dakò. Se timoun sa li pa t bezwen mwen menm tou antanke manman l oubyen moun ki fòse l yo, li pa t mete l nan tèt li, m pa t bezwen timoun nan. M pa, ou konprann? Ou konprann? Deja se manman an, paske manman an pa t vle fè, m konprann. M konprann. Pa pa itilize soft words. Anpil fwa nou mete moun yo, anpil fwa nou mete moun nan pozisyon, nou pa konprann e ke pou nou mete, pou nou kenbe bouch nou. Nou jije moun twò souvan. Mwen gen yon lòt, sa se yon eksperyans endirèk ke mwen fè, mwen gen yon lòt dam mwen konnen, lè l te genyen, li poko gen pitit, li toujou renmen pale pitit moun mal ki manyen bagay, si l al lakay ou, pitit la manyen yon bagay, li kraze, ou konnen mwen t ap sesi. E nou konprann ke youn nan sans ke timoun devlope pou l pou l aprann se kisa? Pou l manyen. Se aprann, mezanmi ayisyen m yo, lè timoun nan ap manyen se yon fason ke l aprann. Li manyen, kòman yo rele sa ankò? Ede m. Teknoloji. Eksplore. Yeah, la, timoun nan ap eksplore, timoun nan ap feel, timoun nan ap, ou konprann sa m di w nan, timoun nan ap manyen bagay la, li voye yon sans sou li. Fè tèt li travay. Bon, ou konnen, lè m ale Ou konn terapi konsa? Gen yon terapi konsa vrèman. Bon, lè m ale ka moun ki poko gen pitit, mwen di yo konsa, si w bezwen anyen, sere li, mete l yon kote pou timoun nan pa ka pran, paske m p ap responsab tou sa. Paske Lè konsa w malelve timoun nan ou menm? Non, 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 se sa. So, m toujou avèti yo, m toujou avèti yo. Si w bezwen yon bagay, sere li. Ok, paske se timoun li ye. Menm ameriken ki fè sa tou. Gen ameriken, m sonje adoptif papa m nan ap di mwen konsa ke, poukisa w kite timoun nan fè sa? Poukisa w kite l monte sou kanape konsa? Imajine w lè l te adopte premye pitit li an, li te gen 6 an. So li pa t pase nan timoun 2 zan, 3 zan pou l konnen ke se konsa timoun, oh fò fè timoun nan respekte, ameriken wi, fò fè timoun nan respekte e mèb wi. Li gen 2 zan, li gen 3 zan. Li pa bay anyen. So lè l ale lakay li, li kraze yon bagay, li pa fache non, li konprann. M di bon, pou jan w ap ban m pwoblèm, lè timoun nan ap fè dezòd lakay mwen, li vin lakay ou, li kraze bagay la, ou pa di m anyen. Anyen. E ou sonje m te di nou konsa ke lè m ap grandi avèk manman m, pou li menm, pou yon timoun byen elve, se chita yon kote, mete w chita la, chita. Si timoun nan pa mache. Pa bouje. Se yon siy ke sans li pa mache. Gade, gen estimilasyon an pa atache. Menm gade ou pa ka gade l nan je. Sa yon lòt topik pou nou pale. Egzakteman. Sa se shame li rele. Wi. Yeah. Se shame li rele. Wi. Yeah. Wi. Chache more. Yeah. Anbarasman, ou anbarase timoun nan, ou fè timoun nan wont, wonte. Fè timoun nan wont. Yeah. Kounye a pou nou bagay, menm moun sa, m toujou di l li poko, li vin gen yon pitit, lè timoun nan janti, ou pa tande li. M toujou di l li poko gen pitit. Anvan, lè m te di l li, lè l gen pitit, l ap konprann sa moun yo ap pase. Kounye a, l vin gen premye pitit li, janti, li pa manyen anyen. M di l ou poko gen pitit, then li vin gen yon dezyèm timoun. Dezyèm timoun nan te gen yon pitit. Oh, li te gen yon pitit. Li gen yon pitit. Kounye a, lè timoun nan ap fè travay yon timoun fè, e nou menm nou te gen tandans pou nou rele timoun nan dezòd oubyen malelve. Chak etap timoun nan aprann yon fason diferan. Kounye a, lè m ap di l konsa, e kounye a ou gen yon timoun, ou konprann? Lè timoun nan ap aji fason l ap aji a, epi m ap sonje tout lè li te konn ap jije lòt moun. Lè konsa mwen m ap mande, èske w te konn sonje tout moun ou te konn ap jije nan tèt ou pou w di, oh, sa se moman pa m pou m di, ou konprann, poze w, pou w rive, pou nou fèmen, nou gen yon pakèt moun ki pataje moman sa yo ansanm avèk nou, ki vin fè nou konprann ke show a touche moun. Nou menm k ap mete presyon sou moun ki pou fè pitit. Anpil moun fè pitit paske nou di, mezanmi, se tèl jou renmen timoun ki p ap gen pa w. Sa se yon lòt emisyon nou ka pale de sa. Paske moun sa yo end up gen pitit yo pa okipe timoun yo. Paske gen yon bagay anndan moun nan, paske moun nan gen moun ki pa domestik. On lòt topik ankò. Domestik la n ap dekrive sa moun, sa domestik la ye. Rete nan biznis pa ou. Ou konprann? Rete lan koze ou, paske moun nan, si rete a domisil pou l fè afè li, pou l on manman, pou l on manman, pou l on papa, pou timoun nan, gon skills ki diferan ki anndan moun nan. Lè ou mete presyon sou moun nan paske l marye fò l fè pitit oubyen paske l ap lan tèl laj fò l fè pitit la, back off. Paske ke timoun sa yo soufri deyò a. Se yon lòt topik pou yon lòt moun. Se yon lòt topik. Sa se yon lòt topik ankò. E plase. Sa se yon lòt topik pou nou kouvri. E m ap Plase vèse maryaj? Yeah. Lè paran ap fòse timoun pou yo marye, lè yo vle rete ansanm avèk ti mennaj yo, paran ap fòse timoun nan pou yo marye. Fè pwotestan yo koupe tèt ou. Lè fè pwotestan yo koupe tèt ou. Anndan legliz. Aha moman an pa mwen, se lè mwen gen yon zanmi ki te gen entansyon achte kay, tout kote li chèche kay prè travay li, li pa ka jwenn li, epi li oblije move nan lòt town oubyen yon lòt state. Ki lwen. Ki lwen travay li. Kounye a menm li genyen pou li kondwi chak maten pou li pran pitit li pou li mennen lekòl, pou pitit la rive a lè lekòl, epi kounye a li menm pou l rive a lè nan travay. Kounye a pou li chèche fason nan aprè midi pou pitit sa pou yo pick up li lekòl paske li pat gen pwogram nan aprè midi aprè lekòl nan lekòl lan pou timoun nan. Kounye a menm pou li retounen lè li fin travay vè 4 è 5 è pou li al chèche timoun sa epi pou li ale lakay li. L ap sòti chak maten 5 è edmi, 6 è di maten pou l ap rive lakay li a 8 è di swa. Nou te pale de ajismen, ajisteman, m te voye l ba li, kounye a menm pou l ap rele m, pou l ap di m ki kalite ajisman pou l ap fè nan jounen an, pou tèt pa li, pou pitit lan, pou sante pa li, pou pati mantal pa li, kòman li wè l. E se yon bagay a long term paske se pa lwe l lwe kay, se achte li achte kay. Kòman pou li santi l, kòman pou l pale avèk timoun nan pou l fè l konprann tout bagay sa yo. E ke li di nou fè show an, mwen konprann show a, e mwen santi mwen gen relasyon ansanm avèk show an, paske m pa t janm panse, byen ke m t ap fè ajisteman yo, m pa t janm ba li yon non. Se kounye a, imajine w yon moun konsa, ki te nan pozisyon pou l ap panse, oh, Pou yon moun ap rete la pou ap travay jis ki kote, pou al pou ap mache jis ki kote, kounye a w ap gade pou wè, men ou menm nan sitiyasyon an. Paske gen plizyè rezon ki fè w tonbe nan yon sitiyasyon. Se sa k fè nou di w konsa, panse. Nou di nou mèsi. Mèsi, pran nou yon ti tan pou nou prepare dezyèm sezon an e n ap prepare li avèk vizitè k ap vini, n ap gen guest k ap vini, k ap diskite kèlke topik nou pale de la yo. E an menm tan tou nou k ap kontakte nou toujou. Benji's gonna do her thing, li pral fè afè li pou l mete link yo sou sa, fason ou ka kontakte nou kòm dabitid la, se pati sa ya, se pa fè pa li, nou pa manyen pati sa. Men, toutotan, n ap toujou di w, toutotan ou pa konprann sa yon moun ap pase, toutotan ou pa konprann sa ou wè a, toutotan ou pa genyen enfòmasyon an, full enfòmasyon an, n ap di w, poze w. Anvan w rive. Anvan w rive.